EPX Production présente El Talk Show Magazine sur Haiti TV, chaîne 11.4 Digital, Miami, Florida. Du lundi au samedi de 4h à 5h PM, Haïti. Canal Bleu, chaîne 38 Digital, du lundi au dimanche de 6h à 7h PM. This is it, El Talk Show Magazine. Pour vous apporter le bonheur auditif chez vous, avec des rubriques différentes. Les femmes d'abord, Koze Mande Chèz, Kisa lajenès bezwen, Cuisine c'est richesse, HPP mini-série, Belle Talk Show Magazine avec Sony Belle en Forme, Aubry Blague, Régine Bastien et Gauthier Bernard. Belle Talk Show Magazine, pour toutes vos publicités, promotions et invitations, veuillez nous contacter au 786 642 35 35. Belle Talk Show Magazine, l'espoir de la culture haïtienne. Ayisyen, Ayisyèn, kilti, tradisyon, fòlklò se idantite nou. Nou pa ka kite yo tonbe. Tradisyon fèt chanpèt nan lakou lakay reprezante youn nan eleman manifestasyon kiltirèl ayisyen. Ann kenbe drapo tradisyon nou byen wo! Ane sa ankò, dezyèm edisyon Miami fèt chanpèt la ap fèt nan Oak Grove Park. Youn di lòt. Zannanna kou pengwen, pit kou mawo, n ap kase randevou nan Oak Grove Park, 690 North East 159e Street, North Miami Beach, sòti 13 pou rive 14 dawout, apati 11 è nan maten jouk rive 11 è nan aswè. Kit se chaplè w konn kenbe, kit se dlo w konn jete, kit ou kwè, kit ou pa t kwè, depi w se Ayisyen, ou pa ka inyore kesyon chanpèt la, ki se youn nan ekspresyon tradisyon kilti lakay. Fèt chanpèt ane sa ankò, n ap pran l lokal isi a nan Miami. M konn sa, nou ta byen renmen al nan fèt chanpèt lakay. Malerezman, ensekirite a anpeche n fè sa. Se poutèt sa, BBX Production kase randevou ak nou tout nan Oak Grove Park pou n al gou nan Oak Grove. Vin retire strès, vin defoule nou, vin amize nou nan Miami Fèt Chanpèt lokal pa nou. Plis enfòmasyon ak sponsorizasyon, 786 642 35 35. Enjoy! Salut chers téléspectateurs, c'est un plaisir pour moi d'être avec vous depuis Bessay pou m anonse nou Miami Fèt Chanpèt pou 12, 13, 14 out. 12 out, n ap genyen kick-off party a nan Casa Champèt avèk Skah Shah Number One, epi ankò n ap genyen ankò Awoze Twoubadou e Kapi, anivèsè Kapi Tabou Combo. Nou pral fè misye yon gwo spektak sware danivèsè pou Kapi Tabou Combo e k ap avèk nou, envite espesyal nou pou sware a. E ankò, n ap gen anpil lòt zanmi k ap vin soti de part et d'autre k ap vin retwouve nou nan Casa Champèt pou vandredi k ap 12 out nan lakou Miami, Florida. E answit, 2 jou de fèt chanpèt, nou wè ekri devan m la, Miami Fèt Chanpèt. E pa bliye ke nou te fè l lane dènyè, li te reyisi. E pouki pa ane sa a, nou gen yon pakèt pleyad datis ki va patisipe avèk nou. Non pa m se Jean Sony Zuléon, dit Sony Bel Anfòm, votre ambassadeur de la culture haïtienne depi Bessay. M te vin rankontre ak pa mal de zanmi, m envite yo, vin envite yo espesyalman nan aktivite sa a, ki se Miami Fèt Chanpèt ke n ap òganize ansanm avèk nou pa bò isit. Pa bliye kick-off party a, e m ap tann nou tout ansanm avèk mwen. Lali, m ap tann ou wi, fò w vini tou ladan. M ap la. Enjoy! M ap enjoy. Tout moun alawonnbadè, non pa mwen se Régine Bastien pou BPX TV Rezo, kay Sony Bel Anfòm, gwo gason nou konnen ki gen anpil tan nan domèn nan, m voye yon gwo big up pou li, yon gwo big up pou Sony. Donk nou konnen, mwen aktyèlman la nou twouve nou nan Ti Ayiti a, nan ri 59. Si w ka gade dèyè m nan la w ap wè BPX Production présente Miami Fèt Chanpèt. Se premyè edisyon Fèt Chanpèt ke Sony Bel Anfòm lanse. Sony se yon gason kouraje, se yon gwo gason li ye, li pa pè bagay. Te gen siklòn, donk nou te ka genyen bokou plis de moun la, donk yo te anonse siklòn, men Sony kòm se yon moun ki konnen, ki gen detèminasyon, li di l ap fè festival la, l ap fè fèt chanpèt la kanmenm, donk li fè l. Nou gen de twa bon jan moun anndan an toujou, an atandan, donk n ap expect le rès moun yo dan laprèmidi. Epi tou, nou pa ka pale nan laprès antanke moun ki konn laprès, ki konn medya, ki konn mikwo, pou nou pa voye yon gwo kout salitasyon yon gwo kout senpati bay tout lòt moun ann Ayiti k ap soufri nan moman an. Nou konnen gon gwo tranblemanntè k sot pase, 7.0, se gwo koze k sot pase la. Pou moun ki te konn sa k te tranblemanntè 2010 la, sa vle di nou konprann, sa vle di nan tèt moun yo, yo di mezanmi anmwey prè Letènèl Bondye Papa nou, sove nou non. Menm ti bagay la tounen ankò. Donk sa vle di se yon gwo bagay. Donk, our hearts go with those people in Haiti which are suffering right now. Right? They are suffering a lot, all the survivors, everybody. So, nou pa ka pale san nou pa pale de earthquake lan, et cetera. Donk, nou gen avèk nou la, yon bèl madam ke tout moun konnen nan Miami, se Sandy. Se yon Potorik fanm. Donk, madam Sandy, kòman w ye jodi a? Pa pli mal, mèsi, pa pli mal. Ok, kisa w ta renmen pale de, kisa w ta renmen di tout telespektatè k ap gade BPX TV Rezo sou zafè fèt chanpèt la oubyen sou zafè tranblemanntè k sot pase ann Ayiti a? A, jodi a se yon jou dwòl, nou te fè tout semèn nan, tout lè mwa fè preparasyon pou fèt chanpèt la jodi a. Kounye a, tranblemanntè a vin frape ann Ayiti, li trè difisil, yon moman trè difisil li ye pou nou. Nou te gen siklòn ki t ap vini tou. So, kounye a, se just n ap fè efò pou nou kontinye, pou nou bay moun yon ti espwa. Nou swete si moun yo ka pase jodi a, si yo gen pou yo pran kontak a moun yo, a fanmi yo ann Ayiti, pou konfime ke tout moun byen. And si yo vle vin distrè tèt yo isit, yo ka, isi a jodi a, nou envite yo vin distrè tèt yo. Men nou konnen se ke se yon moman difisil li ye pou tout moun. Ok, se trè byen sa, madam Sandy. Èske ou te viv tranblemanntè 2010 lan oubyen ou pa gen fanmi, zanmi ki te viv? Kisa w panse pa rapò a yon replik konsa jodi a ankò? I mean, nou te toujou konnen ke te gen yon posibilite ke tranblemanntè a te ka vini ankò. Depi yon tranblemanntè pase yon premye fwa, toujou gen mouvman nan tè a k ap fèt ankò to, byento aprè l. Men nou te toujou konnen sa t ap pase. Men sa k fè nou tout enkyete, e se ke nou konnen Ayiti pa t pare pou sa. Nou, even though tranblemanntè a gen plis ke 10 an depi l pase, nou panse ke anpil moun fè anpil efò pou yo ranje kay, pou yo bati kay yo yon lòt jan. Nou konnen gen zòn, konkou Okay, ki pa t fè preparasyon pou si yon tranblemanntè te pase ankò. Kounye a nou rive nan yon pwen, nou pa konn sa pou nou di ankò, nivo fristrasyon an wo. You know, yon zanmi m ki toujou di, you know, no djòl to talk. Like, No, that's real, no djòl to talk. No djòl to talk. Like, nou pa konn sa pou di ankò. E se konkou chak jou, gen yon lòt, yon lòt, Olye bagay yo amelyore, se tankou se yon pile up. Yeah, toujou se yon lòt pawòl, lòt pawòl. Se tout moun, se kounye a, mare senti yo, fè efò, okipe fanmi yo, and, you know, bay pwotèj moun, pwoteje timoun, pwoteje granmoun, pwoteje moun ou ka pwoteje. Trè enpòtan. Donk, mesaj lan li klè, m kontan anpil e m renmen jan w pale a, madam Sandy. E ki mesaj de fen oubyen mo de fen w ta renmen adrese a popilasyon ayisyèn, kit se nan la dyaspora, kit se moun k ap koute w ann Ayiti? Mwen jis ta renmen di tout moun ke, you know, nou konnen tout moun fristre, men nou pa gen chwa, peyi a se pou nou li ye, peyi nou li ye, fò nou ede l jan nou ka ede l, men pou tout moun fè atansyon, paske nou konnen nan moman sa yo, se lè sa yo moun pran avantaj de peyi a, se lè sa moun renmen pran pwofite, fè move zak sou malere nan peyi a. So, pou yo fè atansyon, si y ap voye fon, si y ap eseye ede, pou yo konfime ki kote y ap voye lajan yo, kiyès, ki jan lajan ap ede moun. N ap fè efò nou la nan sant kiltirèl la pou nou poste sit ke nou verifye ki ap pran fon pou ede. Nou tou, nou pral kòmanse pran fon pou nou ede avèk lòt òganizasyon ke nou verifye. But nou just di tout moun fè atansyon. And then gen anpil moun k ap fè koleksyon, deja kòmanse pran koleksyon pou yo voye bagay ann Ayiti. Fò tout moun chonje ke pawòl sekirite a ann Ayiti toujou dwòl, ke nou pa vle pou moun ap pran avyon rantre ann Ayiti, panse se yon bon bagay yo pral fè, and then pou yo pran nan deran. So, nou di tout moun, avan yo fè aksyon, se pou yo panse klè kisa y ap fè, and make sure ke yo pale avèk moun ki ann Ayiti deja, pou yo konfime ki aktivite yo pral fè. Nou pa ka just monte avyon, di yo pral ede, konkou 12 janvye a, paske nou, Ayiti, kounye, jodi a, se pa menm Ayiti 12 janvye a. Sa se vre, sa se vre. Ebyen, mèsi anpil, nou kontan te pase wè nou nan BPX, epi pòt la toujou ouvè. Ok, mèsi, mèsi bokou pou travay ke n ap fè a. Dakò, mèsi. Donk, tankou nou sot tande zanmi telespektatè alawonnbadè, ou menm ki branche BPX, non pa m se Régine Bastien, k ap travay avèk BPX TV Rezo, Sony Bèl Anfòm. Nou sot pale avèk madam Sandy, tout pote tout presizyon nan mo pa li konsènan tranblemanntè ann Ayiti an, ki se yon trajedi, ankò yon fwa, pou notre cher pays, notre chère terre natale, Haïti. Donk, n ap pran yon ti kout poz epi n ap tounen toutalè. Ban m rele Bèl la. Bèl! Obri! Kote w ye la a? Mwen nan studio. E ou menm, kote w ye la a? M nan Sherlyn Bloom. Ou pral shopping, ou pa mennen m? Bèl vye vwa! M ap vini. Waw! Waw! Piyay, piyay. Piyay. Beautiful. Piyay. Blan di piyay nan Sherlyn Bloom. Tout sa m pa t pran avan yo, m ap pran tout jodi a. Ser! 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 Nan Sherlyn Bloom. Bèl la. Obri. Èske w sonje kondisyon yo nan Sherlyn Bloom? Trè byen, mon frè. Twa kostim, twa chemiz, twa kravat, twa pè chosèt, twa mouchwa pòch pou sèlman 373 dola. Nan Sherlyn Bloom! Ou konn sa m vle di w. Welcome to Casa Champêtre, a jewel box of a restaurant located in the beautiful Pembroke Pines, Florida, that serves all kinds of fine Haitian cuisine. From traditional to modern, the menu is practically epic with so many items to choose from. Some of their savory highlights are poisson, steak, and my favorite, their lambi. With so much attention to details, each plate is within itself a work of art. I will say to anyone who never been to Casa Champêtre before, the service is excellent, the food is great, the atmosphere is friendly, and if you never stop by, please stop by, you won't be. Here we are at Casa Champêtre. The great thing about this restaurant is that you can stop right at the bar to enjoy a fine glass of wine or a real cold Haitian beer. I mean, who doesn't like a cold Prestige? I personally recommend their house special, which is the Champêtre Island Punch. Delicious. Whether you live in the South Florida area or just visiting from another state or country, make Casa Champêtre one of your stops for great Haitian dining. For reservations or to book your private party at Casa Champêtre, Fèt chanpèt nan Miami, Miami Fèt chanpèt, 13 e 14 out. Commissioner Jean Monestime of District 2 in Miami-Dade County, Radio Konpa, and BPX TV Réseau are presenting the second annual Fèt Chanpèt in Miami. Nou pral gouv nan Oak Grove. O pwogram, Aya Bombay, Toto Nécessité, Mario William High, Jocelyne Dorismé, Rara Lakay, Diana Ye! Gatoretz, Ariel Music School, DT Kids, Mambo Ingrid, Zoupen Zoup. Katèl, Dizay, Eddy François, de Boukan Ginen. Freddy et Martinoto Vice, TNL Dance, Dieudonné Larose, Gabel, NSL Dance Ensemble, DJ Volume Mix, DJ Bertin and DJ Paz. Maître et maîtresse de cérémonie, Caleb Desrameaux, Doktè Nadège Etienne, Aubry Blague, Coach Bernard et Nènè Jeudi. Nou pral gouv nan Oak Grove. 690 Northeast 159th Street in North Miami Beach, 33162. Sponsor officiel, Commissioner Jean Monestime of Miami-Dade District 2, Commissioner Polly Villard of North Miami Beach, Consulat d'Haïti à Miami, Total Women Wellness Center, Sourabel Aesthetic Clinic, Philippe Bien-Aimé, Island Kings of Entertainment, Wallace Aristide, Ken Chat, Marlène Bastien, Deluxe Autocell, Hosanna College of Health, Joseph Al Baguidi, Haïtien concerné, Joe Célestin, Ron Sino Francius et tout média national et international. Pour information, 786 285 36 57, 642 35 35. Fèt chanpèt nan Miami. Enjoy! BPX TV Réseau, sa afè pa m. Bèl la, se ou ki bèl. A ou de avè w. Talk Show Magazine. Enjoy! Èske w la? Ok, ki mizik nou vle? Ki mizik nou vle? Ki mizik nou vle? Hein? Hein? Ok. Gen moun ki di bèl payè, gen moun ki di kè m pa sote. Gen moun ki di bèl payè, gen moun ki di kè m pa sote. One, two, three. BPX TV Réseau présente Miami Fête Champêtre Kick-Off Party à Casa Champêtre, 79 20 Pine Boulevard, vendredi 12 août de 10h du soir jusqu'à X du matin, avec notre number one Skacha, The Cubano. Kouman, nan istwa pa nou, ki jou, ki lè, nou dwe danse konpa dirèk, vin pran plezi nou, vin viv yon moman inoubliab avèk notre Skacha number one The Cubano. Si ou poko konn awoze, vin konn sa k rele awoze twoubadou. Envite espesyal, Kapi Tabou Combo, à l'occasion de son anniversaire. Men sa k rele fèt chanpèt. Tenue d'été est exigible à l'entrée. Miami Fèt Chanpèt nan Casa Champêtre, sa a se yon gwo chanpèt ke l ye. Animasyon mizikal, DJ Paz. Mèt de seremoni, Sony Bèl Anfòm. Men sa k rele tradisyon lakou lakay. Admisyon, 30 dola jeneral. Pou enfòmasyon, 786 642 35 35. Fèt chanpèt nan Miami. Enjoy! Welcome to Casa Champêtre, a jewel box of a restaurant located in the beautiful Pembroke Pines, Florida, that serves all kinds of fine Haitian cuisine. From traditional to modern, the menu is practically epic with so many items to choose from. Some of their savory highlights are pwason, steak, and my favorite, their lambi. With so much attention to details, each plate is within itself a work of art. I will say to anyone who never been to Casa Champêtre before, the service is excellent, the food is great, the atmosphere is friendly, and if you never stop by, please stop by, you won't be. Here we are at Casa Champêtre. The great thing about this restaurant is that you can stop right at the bar to enjoy a fine glass of wine or a real cold Haitian beer. I mean, who doesn't like a cold Prestige? I personally recommend their house special, which is the Champêtre Island Punch. Delicious. Whether you live in the South Florida area or just visiting from another state or country, make Casa Champêtre one of your stops for great Haitian dining. For reservations or to book your private party at Casa Champêtre, Kèlkeswa kote w ye nan mond lan, ke w Miami, ke w New York, ke w Ayiti oubyen ke w nan Panyòl, branche BPX. Enjoy! Ke nou branche ankò BPX TV Rezo, televizyon pa n nan ki aksesib byen fasil, tout moun gen, depi w gen telefòn nan men w w ap jwenn BPX TV Rezo. Ebyen, jodi a, nou sot pale toutalè avèk madam Nancy, Sandy, nou tout te wè l. Ebyen, kounye a la, mwen gen avèk mwen yon gwo potorik gason ki se yonn nan major sponsor pou BPX TV Rezo, Sony Bèl Anfòm. Afè pa nou, mesye se Wansito. Wansito, kòman w ye? Bonswa Régine, bonsoir à tout téléspectateurs et téléspectatrices k ap gade show sa a kounye a la. Se yon plezi pou nou la, men se an menm tan avèk anpil tristès, paske pa bliye Régine, e yon pati nan fanmi m soti Okay, e si m ka di w kote m ap pale la se kè m k ap senyen, paske mwen gen fanmi mwen ki mouri, e nou ka tande pale de Gabriel Fortuné, se fanmi manman mwen, se zòn lakay mwen ki destroy, e nou menm, sa touche nou a kè, e nou voye yon minit de rekèyman pou tout moun sa yo ki tonbe, e sitou pou sa yo ki nan lapenn nan moman n ap pale la akoz de earthquake sa ki gentan pase an Ayiti. BPX tou voye tout senpati ba ou, Mesye Wansito, avèk tout fanmi ou e tout lòt moun ki tonbe. Tankou nou di a, nou renouvle yon minit de rekèyman pou tout viktim sa yo ankò. Wi, se yon plezi, men pa bliye ke ou konnen dè ke gen lavi fòk gen lanmò, men si gen lamò tou fòk gen lavi. E se nan sans sa a, e nou vini la pou nou sipòte e PBX Rezo TV avèk Sony Bèl Anfòm ki pou la premyè fwa, nan North nan vil Miami-Dade gen yon chanpèt, yon chanpèt ki ap òganize kote kominote sa a kapab vini, vin pran moman de rekèyman li, byen ke nou pa t planifye pou earthquake la k pase an Ayiti an, men li rive, nou pa ka bese lè bwa, e se sa k fè kanpay lan, paske fò m di telespektatè yo, non m se Wansito Francius, mwen se kandida pou State Representative District 107, eleksyon k pral fèt an 2022 a la, e kanpay la gentan reyini tout mwayen ke nou genyen, e n ap rasanble bagay pou nou voye pou moun yo dans le sud. Pa egzanp, nou genyen mask, paske pa bliye ke nou toujou nan sezon pandemik lan, yo bezwen mask, paske gen anpil moun k ap dòmi a la bèl etwal, ke se tant yo pral prepare pou yo, lapli pral tonbe, e il est bruit ke gon tsunami tou ki ta a leta latant, e nou pral fè mwayen ke nou chache hand sanitizer, nou pral voye Kotex, paske gen moun ki nan lari an, fi ki nan lari an, ki pa gen mwayen pou achte li, paske yo di m ke se yon vil ki konplètman detwi. Paske m ap gade la sou televizyon sè, kote ke otèl ki rele Le Manguier, Le Méridien, sa yo tonbe plat atè, e fò m di. di ke kominote a, mwen konsène antanke sitwayen e antanke lidè anndan kominote a, mwen konsène, nou pral fè tout mwayen posib nou pou nou kolekte avèk dòt lidè pou nou voye de bagay prese prese bay kominote a ann Ayiti. Se trè byen sa. Donk pou mwen menm, m panse ke yon moun ki ap fè politik tout bon, yon lidè konsekan, yon moun ki konnen sa k vle di leadership, pozisyon ke w adopte a, mesye Wancito, m felisite w pou li, paske ou fèt pou senpatize avèk moun k ap soufri, ou fèt pou imen. On politisyen ki avize, on lidè, se pa sèlman vin pale politik, wi, m pral nan eleksyon, m pral nan eleksyon, men ou sansib, ou pwouve kominote w la sa jodi la. E m panse ke tout moun ki konsekan, ki konn sa vle di leadership, se pou yo kanpe ralye dèyè do mesye Wancito Francius, on jèn lidè nan kominote a, pitit kominote a, ki prè pou al sèvi, pou al reprezante kominote a, e ki an menm tan tou, li sonje alma mater. Li pa bliye kote kòd lonbrit li te antere, li konnen kote l sòti, li konnen l sòti nan sid, nan kay, li konnen e li senpatize jounen jodi a avèk unfortunate earthquake la ki repete jodi a ankò nan peyi Dayiti, e nou konnen sa sa vle di. Mesye Wancito, an palan de earthquake la, èske ou te viv tranblemanntè 2010 la? Non, m te gentan vwayaje depi byen lontan, men m te genyen de pwòch zanmi, ke m te gen yon zanmi m ki te, nou te nan lekòl de dwa ansanm ann Ayiti, ki pase nan earthquake lan. M gen dòt zanmi ke n te nan fakilte d'ethnologie ansanm, ki pase nan earthquake lan. Mwen konn doulè an paske m te gen anpil moun ki te pwòch mwen ki pase ladan l. E m kwè ke se yon moman konsa, n ap reviv ankò. On 14 dawout, pa bliye ke 14 dawout sa a vle di ke on pakèt dat nan listwa ayisyen, men se byen domaj, se atravè earthquake sa a, 14 dawout pral reviv ankò ann Ayiti. Alò, fò m di w sa, fò m, a tout onè, tout senyè, fò m respekte Sony, ki respekte 14 dawou an, ki vin refè l viv nan lakou Miami. Sa se yon gwo, gwo aplodisman ke mwen ba li, paske 14 dawou, se sa k pral ban nou revolisyon dè nèg, dè pye sal, si w vle m di, ann Ayiti. Monchè, respè pou ou, e se yon bagay vrèman enpòtan, e dat sa a pral kontinye rete nan li anal istwa nou. E mwen menm, antanke jenn gason ki veki tout etid mwen, se Leta k peye l pou mwen ann Ayiti, m pa ka bliye de dat sa yo. Mezanmi, gade gwosè gwo pawòl, gade gwo koze. On gwo kout ayibobo pou Sony k ap fè bèl travay nan kominote a. On gwo kout ayibobo tou pou kandida Wancito ki konsyan, ki konn kilti peyi l, ki respekte latè dèzansèt, ki respekte bout tè peyi Dayiti a, ki konnen se la l sòti. Menm lè l fin chèf la, l pral monte Tallahassee trè byento, li pral reprezante kominote ayisyèn nan, l ap gen pou l retounen lakay li kanmenm nenpòt lè, li gen mèt se touris, li gen fanmi, li gen zanmi dèyè. Donk, li respekte. Lè m jwenn moun sa yo nan BPX, mezanmi, m santi m kontan, m santi m kontan. Sony, kote w jwenn bèl moun, gwo moun sa yo menm? Moun konpetan, moun konsekan sa yo. Se jan de jenn gason sa yo, jan de jenn lidè k ap emèje konsa nan kominote a, se yo menm nou bezwen. Paske Sony, wi Sony, ou t ap di yon bagay? Non, non, paske nou konnen mesye Wancito li menm li pare pou l al reprezante an tèt nèg distrik 107 nan. Ki jan moun kapab jwenn ou pou yo kontakte w? Nou gen yon telefòn ki se 786 708 96 33. Yo ka Cash App nou nan sa, paske nou resevwa donasyon. E nou gen yon imèl ki se elect wancitofrancius@gmail.com, e ke yo ka Zelle nou nan sa sou kanpay lan, ou di mwens yo kapab ale nan Act Blue, epi y ap tape Act Blue, Wancito Francius for State Representative, y ap jwenn nou la, yo ka bay donasyon yo. Nou menm, ou sot di yon bagay talè, nou pa gen yon konpòteman chèf. Nou se yon sèvitè. Dayè, fò m di w sa, se pi gwo responsabilite ke w ka genyen lè w chwazi pou al sèvi kominote sa a. Enben, se sa ke nou menm, nou vle pwouve ke nou se des serviteurs, non pas des chefs, ki pral chèche des privilèges, men nou pral fè kominote nou an rehose vrèman Tallahassee pou tout moun ka tande pale de nou kòm kominote ayisyèn. Ok, Mesye Wancito Francius, ou se gwo major sponsor nan BPX, ou se kandida pou District 107, ou se yon jèn lidè nan kominote a. Donk, ki mo de la fin ou genyen sou alafwa tranblemanntè ki sot pase ann Ayiti a, unfortunately, epi fèt chanpèt ke Sony fèk lanse la a, epi an menm tan tou, ki mo ou genyen pou konseye moun yo ki nou toujou an plenn pandemi, pou moun yo konnen nou toujou an pandemi? N ap kòmanse a dènye an, nou nan an plenn pandemik, presyon, kesyon an se toujou pran prekosyon. Ou wè m gen mask mwen nan men m, se toujou mete mask nan figi nou, se pran, rete avèk 6 pye de distans de yon lòt moun, epi pran vaksen, si se sa nou vle. M pa ka fòse nou pou n pran vaksen. Men mwen menm, mwen pran vaksen pa m. Oh, mwen menm pran pa m tou. Tou lè de shot. Tou de dòz yo, m pran tou de dòz yo. Kounye a, mwen pare pou m goumen ak pandemik lan e m ap di konpatriyòt yo, pran prekosyon paske se ekstrèmeman enpòtan. Dezyèm bagay ki genyen kòm mo de la fen, se di moun yo, ann sipòte mezi ke n kapab. Rele m nan 786, nimewo telefòn pèsonèl mwen, 786 558 84 03, kèlkeswa sa w ka ban, ou ka bay jounen jodi an pou n voye Ayiti, mwen prè pou m kolekte yo e m ap mete fon pa m disponib, n ap voye yo Ayiti pou n ede vrèman moun ki nan nesesite apati de jodi an ki se earthquake ki kòmanse dans le sud, gran depatman sid lan. Kit ou pale de Jeremi, gen anpil moun nan Jeremi ki viktim tou, Okay, anpil moun viktim, sitou Okay, yo pale de vil Okay, Kanperen, Kavayon, tout zòn sa yo detwi nèt. Depatman Nip lan, tout moun sa yo, yo bezwen èd. Enben, maksimòm ke nou kapab pote, mwen envite nou rele m nan 786 558 84 03, mwen garanti nou èd nou yo pral jwenn moun ki vrèman nan nesesite, paske nou konnen deja Ayiti ap travèse yon enpas ki vrèman dans l'impasse, li bezwen èd nou tout pitit li ki deyò, nou tout pitit li ki tout kote, ou menm k ap gade swa Chili, swa Brezil, swa kèlkeswa kote w ye a, Ozetazini, Lafrans, kèlkeswa kote ou ye a, mwen garanti ou, vin ede, paske Ayiti vrèman bezwen w. Mèsi. Mèsi a gwosè gason sa, Rancito Francis, nou konnen li menm ki pral kouri pou chèz pou distri 107 la, ki pral reprezante kominote ayisyèn nan trè byen kòm jèn lidè. Donk se avèk anpil bèl mo ke misye sot tradui santiman l la, epi tou kanpay li tou ki kòmanse tou an menm tan tou, pwojè li pou kominote a. Donk nou ka voye yon gwo big up pou li, nou di mesye Rancito mèsi. A byento. Mèsi, mèsi a rezo PBX, yonn nan rezo ke kominote a genyen e ke majorite moun ka chwazi meprize l, men fò mwen menm mwen rekonèt travay ke l fè, se sa k fè mwen menm ak Sony n ap toujou men nan men pou n kontinye itil kominote sa. Ban m di w, sa m kontan nan rezo sa, kèlkeswa kote anbyans lan ye, li pote l ba ou. Trè byen, mèsi. Yon gwo kout chapo pou Sony, bèl anfòm tou. Nou konnen se yon lòt gwo potanta gason. Non pa m se Régine Bastien. N ap pran yon lòt poz ankò Sony, epi n ap tounen toutalè. My name is Juancito Francis. I am a candidate for State Representative District 107. I'm here to ask you to vote for me because I believe in a criminal justice system fair for everybody. I do believe in a health care system for everyone in the state of Florida. I do believe to bring money to the community to help our small business to growing up. So on August 8th, 2022, I urge to vote for Juancito Francis, State Representative, District 107, punch number 61. Again, my name is Juancito Francis, and I approve this message. Pouvwa, pwisans, nan leta. O wi! Se sa sèlman k te manke nan kominote a. Ariol Music School vini avè l pou nou. Ariol Printing and T-shirt Service. Yo fè printing sou tout bagay, mayo, chapo, kepi, drapo, goblè, plak, etc. Nenpòt kantite e yo rapid. Kandida, gwoupman, djaz, ekip fanatik foutbòl, biznis ki gen anpil anplwaye. Pou semèn sa, yo gen 10 pousan off pou tout legliz ki bezwen prente mayo. Garanti 100 pousan y ap ba w yon travay pwofesyonèl. Rele Ariol Printing and T-shirt Service, 786 357 00 14. Rele yo nan 786 357 00 14. Y ap ba w sèvis la. Pouvwa! Pwisans! Wi, bon kleren se kann ki fè l. Hey, monkonpè, mwen gen news pou ou. Gen yon bweson ki fenk parèt sou mache a ki rele Kaki. Se yon bweson, lè w ap bwè l, se kòmsi w t ap desann yon bon kleren 22 Lewogàn osnon yon bon kleren 22 Sen Michèl de Latalay. Se yon bweson transparan ki vin nan yon boutèy kristal ki gen yon etikèt nwa ak lò ki make Kaki. Li vin nan yon gwo boutèy tankou boutèy wonm ak yon ti boutèy ki rele ti plat. Si w vle pran yon bon plezi pou fè w sonje Ayiti, mande yon boutèy Kaki. Mande Kaki nan tout liquor store. Si yo pa ta genyen l, fè yo rele 305 890 37 95. Pa bliye 305 890 37 95 pou ka jwenn li. Pale tout zanmi w de li. 50% alcohol by volume. Produced and bottled by Kaki Liquor LLC, Jacksonville, Florida. Bon kleren papa, se bwè Kaki papa. Ayayay, respekte vè. BPX TV Rezo, jan bèl bèl, men menm depi m branche sou entènèt la se BPX TV Rezo ki banm tout bagay mwen enfòmasyon, tout sa w konnen gade, si w al fè lòt koup ze ou menm gade, si w fè lòt koup machin pral ak chay ou tande, madanm, pataje pataje. Belle Talk Show Magazine, Belle Talk Show Magazine, pour toutes vos publicités, promotions et invitations, veuillez nous contacter au 786 642 35 35. Belle Talk Show Magazine, l'espoir de la culture haïtienne. one of the highest caciques or chiefs who possessed the island of Hispaniola when the Spaniards settled there. She is a significant icon in early Haitian history, the primordial founder of Haiti, and she is considered to be the first Haitian hero. She is revered and immortalized in the intertwining histories of both Haiti and the Dominican Republic. Her name, Arawak Anacaona, means golden flowers. She married Caonabo, the chief of another Cacicados, and leave the leadership to his brother Bohihio. From that union, a baby girl named Piquamota was born. May she be remembered for her struggles, her talents, and the amazing leadership depicted through her historical importance. She is truly an iconic symbol for women fighters in this world. This is Odin Pierre-Louis. Cécile Fatiman. Cécile was a Mambo, which is a high priestess in the voodoo religion, whose primary responsibility lies in maintaining the rituals and relationship between the spirits and the community. As a Mambo, Cécile presided over a ceremony with Houngan Douty Boukman at the Bois Caïman in August 1791. This voodoo ceremony encompassed both a religious ritual and a meeting that planned a slave rebellion against the French planters in northern Saint-Domingue. During this ceremony, Cécile offered blood to the attendees and appeared to be possessed by the goddess Erzulie. Along with Boukman, she urged the audience to take vengeance against their oppressors, cast aside the image of the god of the oppressors. And this is represented by Albert Petit-Homme. Sanite Belair, the Tigress of Haiti. Sanite Belair, born Suzanne Belair, was a Haitian freedom fighter and revolutionary during the Haitian Revolution. Sanite, whom Dessalines described as a tigress, is formally recognized by the Haitian government as a national heroine of Haiti. In 2004, she was featured on the $10 goud banknote of the Haitian goud for the bicentennial of Haiti commemorative series. She was the only woman depicted in the series and the second woman ever after Catherine Flon to be depicted on a Haitian banknote. Sanite became a sergeant and later a lieutenant during the conflict with the French troops. Yeah, sorry. Catherine Flon contributed numerous works during the revolution. She is known as a nurse, a teacher, a trainer, and a seamstress. She even started workshops for young women in the skills of sewing. The currently most visible and notable Flon contribution to the Haitian Revolution was the Haitian flag. On May 18, 1803, Flon birthed the Haitian flag. Dessalines, another well-known leader, influenced the appearance of the Haitian flag by taking the French flag and removing the white fabric from it. Dessalines took the French tricolor of three broad vertical bands and tore out the flag's white band, symbolizing the French colonial power. He cast it upon the ground and trampled upon it. Flon then used the sewing skill to unify the blue and the red, representing the unified efforts of the people in the revolution under the motto, Liberté ou la mort, which translates liberté to liberty or death. This is a leader of leaders, a leader of vision. Catherine Flon, we honor you. And this is Serena Chaudhry. Please give them a round of applause. I'm Wallace Aristide, and for over 30 years, I've been on the front lines as an educator in our community. Now I'm running for county commissioner to make things happen for District 2. Safer streets, more jobs, and real opportunities for District 2 residents. We can succeed with Aristide if we work together. And that's my promise to you. I humbly ask for your support so we can achieve a better future for District 2. Let's make it happen. Kaliko Production, Tap Tap Cup and Music Depot present Samdi Konpa Jam, Samdi Konpa Jam, samdi 6 out, cha a lage avèk Dizay Dizike. Nan Hollywood Live, 2333 Hollywood Boulevard, Hollywood. Vin ak tout fanmi w, vin rankontre zanmi. Admisyon 20 dola, antre gratis avan minwi. Samdi 6 out, atis envite Alain Fleurinet. De 10 è di swa jiska 4 è di maten, se konpa k ap tonbe! Patwone pa Tap Tap, Infoline, 786 308 86 30, 786 285 23 13. W ap rantre soti nan Sendomeng, w ap chèche on bon restoran? Enben zanmi, men solisyon an, Nat's Restaurant. Nan Nat's Restaurant w ap jwenn 3 kalite kwizin, dominikèn, amerikèn e ayisyèn. Dans une ambiance chic et décontractée pour n'importe quelle occasion, Nat's Restaurant est exactement l'endroit idéal conçu pour vos meilleurs moments en famille et en amis. Nenpòt kote w ap soti pou rantre Sendomeng, plase kòmand ou nan Nat's Restaurant ki chita nan nimewo 21, Calle Santa Teresa de Jesús, San Isidro, Santo Domingo Este. Teléfono 809 851 7779, 809 851 77 79. Nat's Restaurant se 10 sou 10, 10 è nan maten pou 10 è nan aswè. Nat's Restaurant, la comida deliciosa de la isla. Nat's Restaurant, la délicieuse cuisine de l'île. Nou menm nan vil North Miami, se yon pwojè de 120 milyon dola. Nou mete 15 milyon dola pou fè enfrastrikti nan pwojè sa a, yon fason pou n ka make sure gon 10 pousan ou 15 pousan ki really affordable pou moun ki gen fixed income nan. E nou di mixed use, sa vle di, non sèlman ap gen kote pou moun rete, men anba nan premye floor lan w ap jwenn restoran. Pou dènye 40 an ki sot pase a pa gen okenn gwo investment ki fèt nan vil North Miami. Mwen, Philippe Bien-Aimé, pandan 3 zan ke m fè kòm majistra vil la, right, malgre nou nan kowona, peyi an bloke, m deja apwouve 14 pwojè de developman ki pral chanje vil lan forever. Lè m pale de 14 pwojè de development, m pale de mixed use, mixed income housing ki pral pote 800 milyon dola investment, ki pral pote apeprè 10 milyon dola pa ane nan kès vil la. Detente, Djakout number one sera là. Le rendez-vous, samedi 22 octobre 2022 à l'espace Chevreul de Nanterre. Djakout number one, de 22h à l'aube. Les DJ et plein d'autres artistes invités. Attention, à cette occasion, tout le monde sera détinté. L'espace Chevreul de Nanterre, 97 109 avenue de la Liberté. Djakout number one. Un concert, Bébé Musique. EPX Production présente El Talk Show Magazine sur Haiti TV, chaîne 11.4 digital, Miami, Florida. Du lundi au samedi de 4h à 5h PM, Haïti, Canal Bleu, chaîne 38 digital. Du lundi au dimanche de 6h à 7h PM. This is it, El Talk Show Magazine. Pour vous apporter le bonheur auditif chez vous, avec des rubriques différentes. Les femmes d'abord. Koze mande chèz. Kisa lajenès bezwen? Cuisine c'est richesse. HPP mini-série, Belle Talk Show Magazine avec Sony Belle en Forme, Aubry Blague, Régine Bastien et Gauthier Bernard. Belle Talk Show Magazine, pour toutes vos publicités, promotions et invitations, veuillez nous contacter au 786 642 35 35. Belle Talk Show Magazine, l'espoir de la culture haïtienne.